Pale a Bondye, tann mwen la, tann mwen la, m p ap bay lege konsa, m p ap chite konsa, m p ap, alelouya, m p ap bay lege konsa, fwaye m p ap kraze konsa, alelouya, m pa ka pèdi mari m konsa, m pa ka pèdi madanm mwen konsa, m pa ka pèdi pitit mwen, derespektan sa, dyab pa ka vin fè l, alelouya, nan lakou m nan, nan fwaye m konsa, nan lavi m konsa, non, tann mwen la. M se kòmsi m wè fanm nan di misye kwa, tann mwen la. Epi lè fi a rive devan pwofèt Elize, ki te reprezante yon Bondye pou li, yon refij pou li, li di misye, m antrave, men m konnen nan Bondye toujou gen espwa. M konnen w se yon òm de Dye, ou gen yon grenn pawòl ou ka ban mwen, ou gen yon grenn pawòl ou ka ban mwen, ou gen yon bagay ou ka fè pou mwen, atravè oryantasyon Bondye, atravè vizyon Bondye, atravè prezans Bondye ki nan lavi w, atravè onksyon Bondye ki nan lavi w, Elize, m konnen ou gen yon bagay ou ka fè pou mwen, m konnen, alelouya, e Bondye pa ka kite w pran de pitit mwen paske mari m, alelouya, mouri, l kite, alelouya, kite yon dèt dèyè. Wi, te gen espwa toujou. Elize di l konsa, kisa w gen lakay ou? Fanm nan di konsa, m gen yon ti kal lafwa toujou. M gen yon ti lwil lakay la toujou. M gen yon ti tak lwil lakay la toujou. Alelouya.